Plezi Enfo, ou pa poze menm ou menm. Salut, kòman nou ye? Mwen santi m kontan e rejwi pou mwen, mwen ka di mwen de retour. Mwen retounen de poz ke mwen te pran, yon long poz pou m te ka repoze m, pou m te ka retwouve m. Mwen pa gen mo pou mwen remèsye nou. Menm si m ta kòmanse di nou mèsi depi jodi a, rive fen ane a e ane ki gen pou vini yo, li p ap janm sifizan. Pou jan nou ankadre m, pou jan nou ban m lanmou, pou jan nou met respè devan non m, pou jan nou onore m, pou jan nou venere m. Defwa, mwen di, waw, Chèf Lynn, ou te gen yon rèv, men atravè de rèv sa, ou anbake tout yon nasyon nan rèv sa, e yo ede w reyalize l. Mwen kwizine prèske 9 jou. Pandan 9 jou sa yo, nou te kanpe djanm, nou te kanpe fèm avè m. Timoun kou granmoun, nou te la avèk mwen. Mwen santi m fyè, ankò yn fwa, pou m te reprezante Ayiti nan konkou sa. Mwen di chak grenn nan nou mèsi. Mèsi pou tan ke nou te akòde m. Mèsi pou pasyans nou te pran avè m. Mèsi pou lanmou nou ban mwen e nou ap kontinye ban mwen. Mèsi pou chak grenn fason ke nou te patisipe. Nou te pote yon sipò nan yon lòt fason ou yon lòt. Nou te ede, nou kontribye nan viktwa sa. Mwen te di sa anvan m al nan konkou a. Viktwa pa Chèflin, se viktwa Ayiti. Lè mwen ganye, se Ayiti ki ganye. Nou montre m kòman nou fò, kòman nou ka ini nou. Nou montre m ke atravè de konkou sa, atravè de mesaj ke mwen te vle fè pase sa e ki arive pase sa, kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou yon Ayiti miyò. Mèsi. Ti mo sa twò fèb, men mwen di nou l kanmenm. Jodi a, mwen gen souri paske mwen se yon moun ki gen lajwa de viv. Men se vrèman, vrèman pa fasil ditou. Pandan moman poz mwen yo, byen si mwen reprann telefòn mwen, paske pandan tout konkou a mwen te remèt telefòn nan, mwen pa t gen aksè a okenn rezo sosyo m yo, mwen pa t gen aksè avèk okenn anyen sou telefòn mwen, paske telefòn nan pa t nan men m, men aprè mwen reprann telefòn mwen, mwen kòmanse reprann kontwòl rezo sosyo yo, ap gade videyo moun ki pataje lanmou avèk mwen, moun ki onore mwen nan yon fason pou yon lòt, lòt vil an Ayiti, yo chak gen yon bagay yo fè pou yo leve non Chèflin rive pi wo. Paske lè w pale de Chèflin, ou pale de Ayiti. Men, mwen gen yon bagay ki toumante lespri m anpil nan moman poz mwen yo. Defwa, mwen santi mwen fatige, mwen santi yon pwa ki lou sou do mwen, ki epwize m, ki mete m down. Mwen se yon moun ki gen lajwa de viv anpil, mwen renmen ri, mwen renmen bay lanmou, mwen renmen pataje sa ki bon, mwen renmen viv. E mwen renmen pote lajwa. Men nan moman poz mwen yo, gen de seri de moman, mwen vrèman atriste, mwen vrèman pa konn sa pou m fè pou ki rezon. Jodi a mwen vin pale nou de Maxon Gustave, ki se manadjè Chèflin. Wi. Mesye sa, l ap manadjè Chèflin depi dè e dè e dè e dè zane. Mwen kòmanse fè videyo sou rezo sosyo ki gen rapò avèk kwizin aprè kovid. Enspirasyon an te vini, tout moun nan konfinman, mwen te vle kòmanse kwizine. Men lè mwen wè paj mwen an, rezo sosyo m yo kòmanse ap pran yon lòt elan, mwen jije bon pou mwen jwenn yon moun ki pou manadje m. Paske gen de seri de konsèy, gen de seri de kontra, etsetera, gen de seri de bagay ke se yon wòl yon manadjè. M twouve mwen menm pou kont mwen, mwen p ap janm ka fin fè l. M p ap janm ka reyisi pou kont mwen. Se sa k fè mwen te chwazi Maxon Gustave kòm manadjè m. Maxon Gustave se yon moun ki angaje li pou Chèflin. Wi, li angaje l pou Chèflin. Li kwè nan Chèflin. Li kwè nan reyisit Chèflin. E l kontribye nan reyisit Chèflin. Reyisit Guinness Record sa, li kontribye ladan l. Moun y ap vann sou rezo sosyo a, li fè mal anpil, li denigre, yo rantre nan pèsonalite l. Li gen anpil enpak sou mwen e sou manadjè a osi. Li menm arive koze pwoblèm nan kote pwofesyonèl li. Mwen pa vini jodi a pou mwen vin pale anfas okenn moun, pou mwen di yon bagay, pou m vin atake okenn moun. Men sa sèlman m ap mande nou, m ap priye nou an gras, lapè. Se sa Chèflin ansenye. Se mesaj sa ke mwen menm mwen pwopaje. Lapè, inyon, solidarite, fòs, e nou montre m sa. Mwen gen yon moman nan vi m, m gen yon moman m te rive nan konkou sa. Pa t gen okenn espwa. Èd yo te kòmanse bay se vre. Men gen yon moman done, moun yo arete, pa gen okenn èd ki bay. Se tankou yo bliye konplètman konkou a. Jou yo ap avanse, mwen d'une semèn avan konkou a, mwen di manadjè a konsa ke m ap anile konkou a. Pou ki rezon? Pa gen okenn fon ki debloke. Lajan mwen de seri de kontra mwen te genyen avèk moun etsetera, pa gen, tout moun disparèt. Moun yo pa bay patisipasyon ni nan Zelle, ni nan kanyòt la ankò. Kanyòt la te vin kanpe a 3000 et quelques euros, je crois. Zelle la, tout sa k te gentan fin voye sou Zelle la, pa gen moun bay Zelle ankò. E sa pa t ap janm sifizan pou mwen fè konkou a. Konkou sa se yon konkou ki trè koute li ye. Li koute enòmeman dajan. Pou pran fotograf, videyas, pou pran staff moun ki pou ede w nan kwizin nan osi. Tout moun sa yo se beaucoup d'argent. À la dernière minute, manadjè a di Lynn, mwen kwè nan rèv ou. Mwen kwè nan travay ou. E m kwè ke w ap reyisi. O non de tout sakrifis ke w te gentan fè pou konkou sa, mwen angaje mwen pou m debloke yon fon ki pral itilize pou konkou sa. Manadjè a debloke 20,000 liv, ki plis ke prèske m ka di nan nenpòt 22,000 euro. Paske liv plis pase euro. Manadjè a debloke pou mwen fini konkou a. Deja, pou mwen lwe sal la, pou m pran fotograf, pou m pran videyas ki pou vini. Kontribye nan reyisit Chèflin. Mesye Maxon Gustave kontribye nan reyisit Chèflin. Li se yon pilye nan ekip Chèflin nan. Li fè anpil, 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 anpil bagay pou Chèflin. Mwen te jis pa t vle pale de sa sou rezo a, paske mwen pa t jije l nesesè. Men vu la fason ke anpil, anpil moun ap sakrifye, anpil moun ap di de seri de bagay ki pa byen, mwen oblije vin pale de sa. Mwen oblije vin pale de sa. Moun, y ap fè pwomosyon sou li, pou li, sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe, ki te di non Chèflin, rèv ou yo twò gran pou abandone. Ou gentan angaje w nan twòp bagay pou abandone. Gen moun ki kwè nan ou, gen moun ki konte sou ou. Ayiti konte sou ou. Li dakò envesti nan Chèflin. Se yon moun ki kwè nan envesti nan moun anpil. Mwen priye nou an gras. Mesaj Chèflin se lapè, inyon, tèt ansanm, viv ansanm, lajwa. Au cours de 2 semèn sa yo, nou montre mwen kòman nou gen lanmou pou peyi nou. Kòman nou ka arive fè anpil bagay. Kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè sa ki bon. E nou montre m ke nou apresye sa ki bon. E nou montre m ke Chèflin reprezante anpil pou Ayiti. Menm si mwen pa ta la ankò, istwa a ekri deja. Jenerasyon ki gen pou l vini an gen pou tande pale de istwa sa. Mwen pa regrèt menm yon jou ke m te angaje m pou peyi m. Mwen pa regrèt menm yon jou mwen te dakò fè sakrifis pou peyi m. Mwen pa regrèt menm yon jou mwen te mete vi mwen an danje pou peyi m. Mwen toujou di, pa gen sakrifis ki twò gran pou Ayiti. Pa gen sakrifis ki twò gran pou m reprezante Ayiti. Kèlkeswa sakrifis la, si pou m te rete nan konkou a, mwen te prèt pou m rete. Men, istwa t ap rakonte. Chak grenn nan nou ki te tapote, ki te pataje, ki te rete avèk Chèflin pandan tout konkou a. Mèsi. Mèsi pou chak sipò nou pote nan kèlkeswa fòm li ye a. Mwen p ap janm bouke di nou mèsi. Reyisit Chèflin, se reyisit Ayiti. Kontribisyon ke nou te pote, li leve Ayiti wo, pi wo toujou. Drapo nou flote e lemond antye wè ki pèp nou ye, jan nou ini. Mesaj la pase. Maxon Gustave te kontribye nan reyisit mwen. Maxon Gustave kontribye nan reyisit Chèflin. An nou ba l respè. An nou onore l menm jan nou onore Chèflin. An nou onore l menm jan nou onore chak grenn moun ki te fè pati de konkou sa. Chak grenn moun ki te chwazi mete men nan pat la. Pou reyisit Chèflin, pou reyisit Ayiti. Nou rive nan tèt ansanm. Nou rive ansanm. E nou ka fè plis toujou. Mwen renmen nou anpil. N ap wè trè byento. Mwen gen live k ap vini. Entèvyou ap vini. Ap gen tourne yo byento. Chèflin ap pote pwodui pou nou byento. Chèflin ap travay pou nou anpil anpil. Malgre tou, nou gen devwa, nou gen obligasyon pou nou fè pale de peyi nou jiskaske nou pa sou tè sa ankò. Viv Ayiti, viv la gastronomie haïtienne, viv Chèflin. Ansanm nou fò.